Gen 8 prensip nan tout prensip ki egziste, ebyen mwen pran 8 prensip pou ke m kapab pataje ansanm avè w zanmi pa m. Daprè 8 prensip sa yo, si w itilize yo nan lavi w, se yo menm ki pral fè moun ba w plis valè ki egziste. Se sa ki pral fè w gen plis enpòtans nan lavi w, se sa ki pral fè moun pran w pou moun. Ebyen nan tout prensip yo ki gen, paske gen chaje prensip, ebyen mwen pran 8 ladan yo afen ke pou m kapab pataje ansanm avè w. Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se avèk yon kè plezi, se yon kè jwaye pou nou pote videyo sa pou ou menm k ap gade nou la, zanmi pa m, n ap di w pataje, abòne, like, e sa va ba nou plis fòs kouraj, sa va ede nou pou nou kapab pote plis videyo pou ou, zanmi pa m yo, a chak fwa ke nou wè ou pataje, ou abòne, ou like. Ebyen, nou pral antre nan videyo a dirèkteman. Zanmi pa m, nou pote 8 konsèy pou ou, 8 prensip pou ou, pou w kapab aplike nan lavi w. E a lèd de 8 prensip sa yo, moun ap ba w plis valè, y ap ba w plis enpòtans. Nimewo 1 zanmi pa m yo, nimewo 1. Nenpòt sa ke ou ap itilize, kit se bagay pa w, kit se bagay yon lòt moun, sonje, si w te jwenn bagay la fèmen, pandan ou fin ouvri bagay la pou sèvi avè l, lè w fini, sonje fèmen l. Sonje refèmen l. Paske si w te jwenn li fèmen, ou vin ouvè l pou sèvi, pou fonksyone, ebyen, sonje fèmen l. Pa egzanp, menm ke se te kay yon moun w ale, ou jwenn yon pòt fèmen, pandan w vin antre, sonje fèmen pòt la. Se ke tout sa w jwenn ki te fèmen, zanmi pa m, w ap sèvi avè l, ou vin ouvè l, sonje fèmen l. Dezyèmman, zanmi pa m, sa 100% enpòtan. Nenpòt sa ou prete nan men yon moun, nenpòt bagay la, sonje remèt li. Kit se te lajan, kit se yon bagay pou sèvi, yon bagay materyèl pou sèvi kèlkonk, pou sèvi yon sizo, yon plato, yon kiyè, kèlkeswa sa w te prete nan men moun nan pou sèvi, sonje renmèt moun nan. Lè ke ou renmèt moun nan sa w te prete a, moun nan vin ba w valè, li vin ba w enpòtans. Li vin wè se yon moun ou ye. Menm ke se yon kòb tou ou te prete nan men yon moun, kit se te yon 20 dola, 10 goud, 50 goud, kèlkeswa kantite a ou te prete nan men yon moun, sonje remèt li l. Paske prete prete, fè kado se fè kado. Paske lè w vin kenbe mo w, lè sa popilasyon an, sosyete a, oubyen moun sa a, li vin wè ke ou pa nenpòt moun, li vin ba w valè, li vin ba w enpòtans. Twazyèmman, zanmi pa m, ou al kay yon moun. Pandan w al kay moun nan, oubyen yon moun vin lakay ou kèlkonk, ou retire yon bagay li. Ou retire yon bagay li. Sonje pou remete l nan plas li. Swa ou ka retire l, ou ka prete yon bagay kèlkonk, men sonje sa w te retire a. Si bagay la te sou tab la, ou retire l pou sèvi kèlkonk, ebyen sonje pou pa mete l kote yon lòt kote. Sonje pou mete l sou tab la kote te jwenn li an. Nenpòt sa ke ou retire, sonje mete l nan plas li. Tande, nenpòt sa ke ou retire pou sèvi, kit se te pou ou, kit se pa t pou ou, sonje pou mete l nan plas li. Lè ke ou prete yon bagay yon moun, ou pran yon bagay yon moun kèlkonk pou sèvi, li te mete l nan tchanal, ou li te mete l nan tiwa l, li te mete l sou tab li, kote ou te pran l nan, sonje pou mete l la ankò. Lè ke ou fonksyone konsa, lè ke ou aji konsa, ebyen, yo vin ba ou valè, yo vin ba ou enpòtans, yo vin ba ou respè. Se menm jan toujou, nenpòt sa ke ou bezwen itilize ki pa pou ou, nenpòt bagay la ke ou bezwen itilize ki pa pou ou, mande pèmisyon, mande otorizasyon, èske ou ka sèvi a sa? Se pa annik vini otomatikman bagay la pa pou ou, se pran sèvi. Non zanmi, pa fè erè sa. Pa fè, se gwo erè li ye. Yon bagay ke ki pa pou ou, ou bezwen sèvi avè l, ou anvi sèvi avè l, ou wè k ap itil ou nan moman an, ebyen mande mèt li otorizasyon. Èske ou ka sèvi a tèl bagay, tèl bagay? E si moun sa tou pa ba ou otorizasyon pou sèvi avèk bagay la, pa fòse, pa sèvi avè l. Trè, trè enpòtan. E anplis ankò zanmi pa m yo, nenpòt sa ke n ap sèvi toujou, bagay la vin gen yon defo nan men nou, bagay la kraze, kèlkeswa jan sa ye a, bay repare l. Si pandan w ap sèvi avèk bagay la, bagay la kase, pandan w ap sèvi avè l li kase, oubyen li kraze kèlkonk, bay repare l. Si toutfwa ke li pa ka repare, pou kenbe dignite w, pou kenbe respè w, ebyen ou oblije achte l remèt mèt li. Tande byen, si w ap sèvi avèk yon bagay ki pa pou ou, bagay la vin gon defo, bagay la vin gon bagay ki pase, ebyen bat pou aranje sa ki pase a. Paske jan ke ou te pran bagay la, se pa konsa li vin ye. Ebyen ou sipoze repare l. Si toutfwa ou pa ka repare l, bay yon moun repare l pou ou. Si toutfwa li pa ka repare menm ditou, ou oblije achte yon lòt bay mèt li. Lè w itilize jan de prensip sa yo, lè w itilize jan de fòmasyon sa yo zanmi pa m, li bon pou ou. Lè sa yo vin ba ou valè, yo vin ba ou respè. Pou nou fini, si toutfwa w ap sèvi avèk yon bagay, kit se te pou w bagay la pa ye, kit se pou ou, kit se pou yon lòt moun bagay la ye tou, ou sipoze pran swen l, jere l. Pran swen l, jere l. Kit bagay la se pou ou li ye, kit li pa pou ou, ou sipoze pran swen l. Paske, lè w ap sèvi avèk yon bagay, jodi a la w ap sèvi bagay la, bagay la itil ou pou sèvi. Epi si w pa pran swen l, ou pa jere l, demen maten ou gen dwa chwazi bezwen sèvi avè l, ou pa jwenn li, malerezman. Dezole. Konsa tou si se pou yon lòt moun li te ye, pandan w ap sèvi avè l, ou pa byen sèvi avè l, ou pa byen jere l, ebyen lè mèt li bezwen l pou l sèvi avè l, ou pa t pran swen l byen. Dezole. Ou pa bay mèt li pwoblèm. Se pou sa zanmi pa m, pran swen w, jere tèt ou. Tout sa ke ou jwenn nan fason, kite l nan fason an. Pa fè lekontrè. E lè sa a, yo pral ba w valè, yo pral ba w respè, yo pral ba w enpòtans paske y ap wè ke ou s on moun ki diferan. Zanmi pa m, se prensip sa nou te pote pou ou. Gen plis toujou. Si w ta renmen konnen rès yo, n ap mande pou w abòne, pou w pataje, pou w like. Envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl sa, afin ke li va ba nou plis fòs kouraj pou nou travay videyo pote pou ou zanmi pa m yo. E si w rive jiske la pou w gade nou, pou w swiv nou, pou w tande nou, se paske videyo a enpòtan pou ou, videyo a enterese w. Ebyen zanmi pa m, fè sa pou nou. Pataje, abòne, like. Mèsi, se te zanmi w, Bann Info Plus. N ap wè nan lòt videyo ankò. Ke Bondye avè nou.